Salut tout abòne m yo, se pa fatige. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou kote mwen pral montre ou kòman pou ou kache nonb de abòne ou genyen sou chanèl YouTube ou. Se yon bagay ki trè fasil. Mete anpil atansyon avèk videyo sa a. Pa bliye si w se nouvo sou chanèl la, abòne avèk chanèl la, aktive notifikasyon pou pa rate pwochèn videyo nou pral lage yo. Ebyen nou pral montre w kòman pou kache nonb de abòne sou chanèl YouTube ou, sa vle di ou menm sèlman kap gen aksè pou wè nonb de abòne ou genyen sou chanèl YouTube ou. Mete anpil atansyon, m panse videyo a ap renmen, mèsi davans dèske w pran tan w ap pran san w pou gade videyo sa a. Premyeman kisa ou gen pou fè, ou antre sou Google Chrome. Lè w fin antre sou Chrome, ebyen ou ekri www.youtube.com. Nou kòm dabitid nou abitye ekri l deja, li parèt anba epi nou antre sou li. Se yon videyo ki trè fasil. Mete anpil atansyon avèk videyo an pou w kapab konprann li. Apre lè w fin antre sou YouTube epi l parèt konsa. Apre lè l parèt konsa, lè w fin antre sou YouTube lan, w ale anlè nan 3 ti pwen an epi w tape men w sou li. Apre sa w desann ou vin mete l nan vèsyon òdinatè. Lè w fin rantre sou vèsyon òdinatè epi l ap parèt konsa. Men make sure ke chanèl ou an li konekte avèk Google Chrome. Epi lè l fin parèt konsa, epi w tape men w sou pwofil chanèl YouTube ou. Lè w fin tape men w sou li, epi w antre sou YouTube Studio. Mete anpil atansyon avèk videyo. Lè w fin antre sou YouTube Studio, ou vini anba agoch, ou vini anba agoch, ou antre sou sin paramèt la. Ou antre sou sin paramèt la. Lè w fin antre sou sin paramèt la, epi l parèt konsa. Ou wè li deja sou je la ou. Epi ou wè anba ki se kanal, kanal ki vle di chèn. Sa pral depan de lang telefòn ou an aktive. Menm pa m nan se sou pòtigè li. Ebyen kanal vle di chèn, ou antre sou chèn. Lè w fin antre sou chèn, epi ou vini nan paramèt avanse. Lè w vini sou paramèt avanse, ebyen se la ou pral gen aksè pou dekwoche, depi w sèlman dekwoche ti sa, sèlman abòne w yo, pèsòn pap ka wè nonb de abòne ke w gen. Ou wè la li kwoche, sa vle di mwen menm abòne m yo parèt. Men menm si toutfwa ou menm swiv videyo an pou kapab konprann sa k pral fèt lan. Ou sèlman dekwoche l. Lè w fin dekwoche l epi ou vini anba sou kote la epi ou sèlman salva. Salva ki vle di anrejistre. Epi ou salva. Depi ou fin salva, sa vle di nonb de abòne w yo kache. Ou menm sèlman k ap gen aksè pou vin wè nonb, konbyen abòne ke ou gen, men pèsòn pap ka wè nonb de abòne ou gen. Sa se ti videyo sa nou te pote pandan jounen an. Nou di w mèsi dèske w te mete anpil atansyon pou te swiv videyo an, paske se trè enpòtan. A chak fwa lè nou konn yon bagay, nou eseye l sou chèn YouTube nou, nou menm nou eseye pote l ba ou pou kapab voye l ba yon lòt moun. Konsa, yo toujou di w konesans pa mezire. Pa janm fè yon bagay efo pou pote ba yon moun, sa ka pèmèt chanèl li YouTube li an gen pwoblèm. Ebyen nou, nou pran san nou pou nou konprann, epi nou fè yon ti videyo. Sa nou eseye fè sou chanèl nou, nou fè l, nou pote l pou ou. Ok? Se te zanmi w, pa fatige, m ap toujou la pou m pote ti videyo sa yo pou ou. A chak sa ke m aprann, m p ap kenbe l pou kont mwen. M ap just pataje l ansanm avèk nou. E pa bliye kite yon like pou nou, kòmantè, sa ede nou fè travay la. Ale, tchaw tchaw, a la pwochèn.